Bondye fè. Wi, li fè l pou mwen. E pa vre, baby? Yes. Ou ta ede m chante, ou menm ki ou konn chante. Bondye fè. Bondye fè. Wi. M pa konn chante non timoun, e bebe k konn chante, e m pa konn chante. Ok. Pa konn chante, baby. Pa vle chante. Lè yo di pwen final, li poko janm kòmanse. Bebe ede m non. Gad jan Bondye gran. Gad jan m spesyal. Pou Bondye. Hein? Hein? Sa di bebe? Ou detone. M pa konnen. Bebe, fò mwen konn chante a. Ou son ton, ou son lò. Sa vle di ou m detone? Yeah. Ok, fò mwen m chante. Pa enkyete, don't worry. Fò. Kisa? An, ou ta rive Sendomeng al konn si sa se bèl, y ap ba w kontravansyon, monta, y ap ba w monta. Monta? M tèlman teke mo espanyòl avè w, pou m te wè ou ta rive pou pa, bon, lè w rive pitit, w ap tèlman tande espanyòl la nan zòrèy ou, w ap kite pale l yon ti kras tan. M entèlijan anpil, ou konn sa. Ye pase anlè bebe, pa pase anba non. Mwen ap janm pase anba wouch. M bezwen yon bizou, m bezwen de bizou, m bezwen twa bizou. Menaj mwen fè m bèl, fè m bèl, fè m bèl. Tout ap kale pou mwen. Gaz li jwenn pou l soti. Oh, apa m pa gade, premye fwa m fè zòn sa yo bebe depi lè m vini an. Potko janm mennen m la. Oh, yo gen ap bay gaz nan tout ponp yo. Gen gaz kounya. Byen sa m rayi an genyen l. Plen bounda yo la, w al wè. Pou y al fè mache nwè. Mache nwè cheri. Wè yo. Gade zòn nou pa ka al pran liy nan nan fè gaz. Non, nou menm nou pa ka pran. Si m te gen yon moun pou m peye, m t ap bay fè l pou nou. Ban m moutre. Kote n ap pase? Anlè, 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 anlè. Rive nou rive nan bouch tou a, wi, bebe. M pral kay Francky fotografi. Nou pral fè photoshoot. Bebe, w sonje m di w pa fè eksè vitès. W sonje m di w pa. M pè. Pè? Wi. Pè, pè, pè. Yo pral di nou pa ansanm lontan. Poutan nou te la kèk jou, yo pa t konnen. M akonpanye a mennaj mwen. Ah, Kelly One se mennaj ou? Bien sûr. Ok, Kelly One, ou se mennaj Widiana, ou ka konfime pou nou? Of course, se mennaj Queen nan. E relasyon sa la depi konbyen tan? Bon, li la yon bon ti tan wi, nou potko vle vin sou rezo avèl, ou konn kòman bagay yo ye, depi ou met relasyon sou rezo, li menase. Men se dènye chans mwen, m di l. Menm jan a feyton MK a? MK gon feyton ki rele dènye chans? Ebyen wi, se dènye chans mwen, m panse l ka di sa tou. Ok, bon, Widiana premyè kesyon m pou ou sou relasyon sa, sa m kapab di. Anpil relasyon ke w te genyen deja ou te ekspoze yo sou rezo sosyo. E anpil moun te konnen yo, e pa rapò avèk sa fanatik di, lòt moun ki nan antouraj ou, sa te vin rann ke li kraze. So jodi an ou pa gen pwoblèm pou vin pale nan Westerlie Show e pou prezante mennaj ou Widiana. Widiana, èske w pa pè ke ou afiche nouvo mennaj ou, ke sa ka koz relasyon an kraze? M pa pè, paske mwen menm ansanm avèk li gentan pale sou sa. Nou konnen nou bezwen matirite, anpil matirite, pou nou pa kite sa fanatik yo ap di rive sou nou. Paske souvan se pa koup yo k pwoblèm nan, se jan fanatik yo ap lage pawòl yo ki konn kraze relasyon. Nou pap kite sa rive nou. Dayè m pran dènye desizyon, sa ki te ka kraze relasyon m avè l e al twonpe l, m pap fè l. M jire sou vi m, m pap fè l. M pap twonpe l. M pa konn pou li si l twonpe m kòman sa rive sou mwen, men mwen menm m pap fè l. Li pap jwenn erè sa bò kote m. Sa vle di wè fanatik yo pap ka kraze relasyon an. Bon, Kelly One, kesyon pou ou aprè midi an, m ap onèt ansanm avèk ou. Widiana te vini ansanm avèk Max sou rezo an, l ba l yon popilarite anraje. Li vini ansanm avèk kèk lòt moun ke m pa sonje, m pa konnen tou si l te nan yon relasyon avèk yo oubyen si se te buzz. Li ba yo popilarite. Èske ou menm, se pa popilarite ou vin chèche nan men Widiana, paske li afiche w la, m panse otomatikman l afiche w, tout moun k ap swiv li yo pral swiv ou tou. Kelly One, èske se pa popilarite w vin chèche? Ki objektif, kisa ki fè ke ou avèk Widiana? Bon, m ap di sa byen, paske nan lavi, e gen yon etap ou rive, fò gen yon moun pou fè vi w. M rankontre a Widiana, ke anpil moun t ap pale de li, ke te menm fè m kwè yon bagay ke li pa t menm ye, li pa t menm sa vrèman. Men, lè l vin antre nan vi m, m vin wè l se yon lòt moun. Petèt m te gen dwa antre nan vi l kòmsi pou n fè yon 2 semèn trip, oke? Donk, fason l vin antre nan vi m nan, m di, a, l pa merite sa. Li pa stil de fanm sa, li pa merite sa. Donk, mwen menm, m konsantre avè l e m pale avè l, e m ap asepte a tout defo l, e m swete l asepte a tout defo m pa m tou, pou nou fè vi n. Donk, m pa antre nan vi Widiana kòmsi pou m vin dèyè views. Dayè mwen menm, sèl mwen menm ki ka fè views pou tèt mwen sèlman. Paske m gen kapasite pou sa. Donk, m antre nan vi Widiana jis pou nou fè yon vi ansanm. Paske mwen kwè nan lanmou, mwen kwè nan lavi, e lavi bèl. E m pa janm swete gen yon pitit, yon fi agoch, yon fi adwat. M vle gen yon fi stab, ki vle viv, ki vle yon lavi miyò, pou nou grandi ansanm, pou nou fè vi nou. Se sa m espere. Ok. Kesyon pou ou ankò, Widiana. Èske ou prè pou kritik rezo sosyo? Paske yo pral di ke Widiana, sa fè plizyè moun ou pote ba nou sou rezo, ou konnen yo pral di sa. Kòman ou pral jere kritik sa yo? Paske m panse, etanke yon aktris, m kapab di w sa, mwen menm etanke medya, ou fè anpil erè nan karyè w. Èske w prè pou korije erè sa yo? Èske w sur sa? Pale avè nou. Bon, m p ap avanse. Bon, lè w renmen yon moun, ou oblije sakrifye w pou li, pou gade relasyon w. Gen yon pakèt bagay ke li gentan entèdi m pou m pa tonbe ladan yo. E si m tonbe ladan yo, m gentan konnen m ka pèdi l. E mwen menm, m pa vle pèdi l. M gentan prè pou tout sa k ap vini yo paske m gentan konnen kòman feedback yo ap rive sou mwen. M gentan prè, m pare pou sa. Men yo p ap rive sou mwen pou yo deranje m vre paske m gentan atann avè yo. Donk, bon, Westerlie, kòman fè depi m gen moun mwen se toujou nan cho la pou yo toujou vin devwale? Relasyon m ak Kelly la lontan. Pa bliye sa w ap di an non. Ou di lè w gen moun ou se nan cho a. M ap fè nou konnen ke siksè Westerlie Show, Widiana kontribye anpil. Sa se twazyèm entèvyou nou avèk aktris la. Ou mèt avanse. Ya, donk depi m gen moun mwen, se toujou nan show a, yo toujou vin rekonèt li paske mwen ak Kelly poko sou rezo, men nou la lontan. N ap jere afè nou prive, nou t ap tann, nou prè vrèman pou n pote relasyon an sou rezo. E nou pa t ap ka kenbe l prive tou. Paske tout kote m pase, m jwenn yon moun k ap fè yon ti videyo an kachèt, yon ti foto an kachèt, m di, ah Kelly, olye pou yon moun al avili nou sou rezo a, ke nou pibliye relasyon nou pou kont nou. Donk, nou konnen n ap fè yon bagay serye, m pa vin nan vi w de pasaj, ou menm tou pa vin de pasaj. Donk, nou gentan planifye yon pakèt bagay ansanm. Donk, Westerlie, m p ap ba w manti, kounye a se yon granmoun ki la, e pa gen ti Widiana ankò. M konsyan ke m fè anpil erè paske m konnen, m konnen, m konn sa. Men nou prè pou n repare yo paske m gon moun nan vi m k ap ede m avanse, donk m prè pou m repare yo e pou m pa tonbe ladan yo ankò pou m pa deranje l. E pou m pa deranje fanatik mwen yo tou. Kelly One, pa rapò a tout sa ki di sou rezo sosyo yo, yo fè konprann ke Widiana se yon, èske m ka di mo a? Se yon bouzen. Yo fè konprann ke Widiana konn nan relasyon avèk fanm, li toujou inyore sa. E Widiana toujou nan fè bòz, e plizyè, yo fè menm konprann te gon tan kote ke m pa sonje non, m pa sonje non moun nan, yo te di ke l te pran madanm, li te pran mari dam nan. So, aprè tout sa ki di sou rezo sosyo yo pa rapò avèk Widiana, ou still prè pou gon relasyon stab ansanm avèk li? Èske w sensè? Èske ou prè pou tout kritik? M ap di wi, paske mwen menm, lepase ret lepase. Sa pa enterese m. Sa k pase, pase deja. Men m pa kyè de sa k pase. Kounye a la, m gen pou m prepare fiti mwen avèk li. La, nou nan prezan la, kòmsi si l te fè yon erè, donk, li kapab wè ki moun ki nan vi l lan, l ap repare yo, epi tou pou n avanse. Men menm, e fiti lan m wè, m pa wè pase. Sa pase, pase deja. M pa kyè.